Bonjou, bonswa avèk tout fanatik It Lakay It yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm. Jodi a m vin avèk yon videyo pou ou ki ap trè enterese w. Donk, videyo sa gen rapò avèk nou menm kominote ayisyèn nan. Paske nou deja konnen, nan domèn teknoloji a, Ayisyen on ti jan dèyè nèt. Gen kèk bagay ki pa akòde Ayisyen. Men, jodi a m vin pote yon aplikasyon pou nou ki kote pwòp Ayisyen pa nou kreye. Nou tout deja konnen non l. Non l se Wilgo David, men baze sou staff Wilmix Prod. Donk, aplikasyon sa ke kreye a, li bon pou ou, li bon pou mwen, li bon pou yon lòt, li bon pou nou tout, nou chak grenn Ayisyen. Si nou tout te ka moute sou aplikasyon sa, n envesti ladan l, nou gen aplikasyon sa jiskaske nou jwenn vèsyon Pro an, li t ap vrèman bon pou kominote pa nou an. E pandan ke l fè l la, timoun, m konseye nou pa neglije videyo a. Premye sa n ap fè, nou prale sou Play Store, ok. Nou prale nan ba de rechèch la anlè a la. N ap make Wilmix Prod. Men li timoun, n ap fè rechèch. Ok, jan n ap byen konstate la, n ap wè ke li an dezyèm etap ba. Donk se aplikasyon sa n ap gade la. N ap wè li gen W, yon etwal ki franchi anba W a. Ok, n ap annik klike sou aplikasyon an. Men aplikasyon an timoun. Ok, sa se aplikasyon an. Men kite m di nou, ou wè aplikasyon sa, ou menm ki ayisyen, menm si w pa t ap itilize l, ou ta gade videyo souvan sou li, m konseye w telechaje l. Sa vrèman enpòtan pou ou, se pa yon espas ke l pral pran nan telefòn ou nèt ale. Mwen m gentan telechaje l sou pa m nan, si w poko te wè l, men li. M gentan genyen l la. Ou menm, si w pral telechaje l, dabò, ou sipoze li aktif sa yo. Ou sipoze li de kòmantè, epi kon w fin li kòmantè, like kèk grenn pou ankouraje atis la. Ok? Epi, w ap bay 5 etwal. Pa gen kesyon ni 2 ni 3. Kòm m se yon Ayisyen, mwen menm m ap kòmante an fransè. C'est très bonne application. 100%. So mwen kòmante konsa, epi m tou mete 100% ayisyen, m mete ti flèch sa. Epi m fè piblikasyon. Ok. Donk, finalman, ke w fin fè sa, epi nan pa w la, l ap make desinstalle la. Ensi, si w te vrèman renmen aplikasyon sa, se pa bliye, sa Wilmix fè a la, si w bezwen konnen tou kijan pou fè l antanke Ayisyen osi, chanèl YouTube sa, abòne avè l. Ou gen dwa pa ka fè youn pwofesyonèl menm jan ak pa Wilmix Prod la, sa ka rive w pa gen mwayen pou peye yon sit pou fè yon gwo aplikasyon. Men, avèk teknik gratis pa nou an, w ap kapab kreye youn, youn ki p ap twò gwo menm jan ak pa Wilmix Prod la. M garanti nou, wè, si nou konn sa k rele aplikasyon sa Wilmix Prod fè a la, se yon meyè aplikasyon pou mwen, pou Ayisyen. Ankouraje mesye a. So, pèp ayisyen, nou pa rasis, mezanmi, pa rasis. Pa rasis, ankouraje lòt avanse. So, konsa tou, nou menm tou, teknoloji pa nou an gen pou l rive l yon etap. Ayiti gen kèk bagay li poko ka entegre, yon jou kanmenm l ap entegre. Donk, se la ke nou met fen nan videyo a. Si w te vrèman renmen videyo a, m konseye w pataje l, fè plis moun ka wè l. Si w poko te telechaje aplikasyon, yon fwa ankò, al retelechaje l, paske w p ap regrèt. Mèsi, m ale. N ap wè nan yon lòt videyo tutoriel.